Èske yon nonm ki t ap sèvi Satan, li te nan tout afè li, t ap fè maji, li t ap fè tout sa w konnen yon moun kapab fè pou adore lòt dye e rele lòt dye, èske moun sa a an mezi e pou moun sa a yon bo jou l leve, li kite Satan yo, li vin jwenn Bondye, denkou l pran mikwofòn pou l preche? Li tou pastè ou tou predikatè? An kesyon. Men m pa vle reponn kesyon sa a, mwen menm, san ke ou pa akonpaye m. Donk, ke preche, se byen di la verite de la parole de Dieu, e pou moun ki aksepte avè w yo di amèn. Si yo pa aksepte tou, se yon fòmasyon k ap fèt, yo ka fè w de kesyon. Donk, ann ouvri Bib nou ansanm nan chapit 9, nan liv Actes des Apôtres lan. E lèkti nan liv sa, nan chapit sa kòmanse konsa. Sepandan, Sòl, respirant encore la menace et le meurtre contre les disciples du Seigneur, se rendit chez le souverain sacrificateur et lui demande des lettres pour les synagogues de Damas, afin que, s'il trouvait des partisans de la nouvelle doctrine, hommes ou femmes, il les amène liés à Jérusalem. Comme il était en chemin et qu'il approchait de Damas, tout à coup, une lumière venant du ciel resplendit autour de lui. Il tomba par terre et il entendit une voix qui lui disait : Saul, Saul, pourquoi me persécutes-tu ? Il répondit : Qui es-tu, Seigneur ? Et le Seigneur dit : Je suis Jésus que tu persécutes. Il te serait dur de regimber contre leurs aiguillons. Tremblant et saisi d'effroi, il dit : Seigneur, que veux-tu que je fasse ? Et le Seigneur lui dit : Lève-toi, entre dans la ville, et on dira ce que tu dois faire. Les hommes qui l'accompagnaient demeurent stupéfaits. Ils entendaient bien la voix, mais ils ne voyaient personne. Saul se leva de terre et quoique ses yeux soient ouverts, il ne voyait rien. On le prit par la main et on le conduit à Damas. Vèsè 9. M ap kanpe la pou n kapab kontinye avèk ou. Il resta droit trois jours sans voir et il ne mangea ni but. Or, il y avait à Damas un disciple nommé Ananias. Le Seigneur lui dit dans une vision : Ananias. Il répondit : Me voici, Seigneur. Et le Seigneur lui dit : Lève-toi, va dans la rue qu'on appelle la Droite et cherche dans la maison de Judas un homme nommé Saul de Tarse, car Il prie et il a vu en vision un homme du nommé Ananias qui entrait et qui lui imposait les mains afin qu'il recouvre la vue. Ananias répondit, Seigneur, j'ai appris de plusieurs personnes tout le maux que cet homme a fait à tes saints dans Jérusalem. Et il a ici de pouvoir de la part des principaux sacrificateurs pour lier tous ceux qui invoquent ton nom. Ann nou fè yon kanpe la pou nou pale analize vèsè sa yo. Apot Pòl, èske l te fèt tou apot? Kiyès ki te apot, ki te Pòl avan misye t ap fè travay sa yo? Pòl, misye rele Sòl de Tas. Poukisa l te gen non sa? Nan vil misye te fèt lan, jounen jodi a, li rele Tiki. Donk, nan vil sa a, te genyen yonn nan dezyèm, yonn nan gran bibliyotèk ki te genyen nan mond lan, te nimewo 2. Ebyen, lèse m di w ke anpil touris te konn al nan zòn sa a, al fè touris, koz e bibliyotèk sa te nan zòn nan. Ebyen, te gon nèg nan zòn nan tou, nan vil sa a ki te rele Tals. Ebyen, Tas, akoz entèlijan misye te gen anpil konesans, ebyen, Apot Pòl, yo pral ba l pote ti sinon sa a, paske misye se yon nèg ki te gen anpil konesans, ki te etidye anpil, ki depi nan jenès li, l ap etidye lalwa. E pral rive yon sèten moman kote ke nan vil li te fèt lan, pa gon enstitisyon ki mye plase ke sa pou l ta kontinye etid li nan etidye lalwa, se konsa li pral antre a Jerizalèm. Lè l rive lòt bò a, e kesyon l te fè, kiyès pwofesè de lalwa ki pli fò nan vil lan? E yo t ap mennen l bay Gamalyèl. De la etan apot Pòl ta pral pran fòmasyon pou ogmante konesans li nan lalwa. Ebyen, apati de vèsè 2, donk, nou wè apot Pòl pral pran yon desizyon lè l soti kot sakrifikatè yo. Pawòl li te kite nan men sakrifikatè yo, li te di, Mwen prale nan vil Damas, lè m rive lòt bò a, lèt n ap ban mwen an pou m ka al nan sinagòg yo. Nenpòt fi ou gason mwen ta jwenn ki ap preche pou lapawòl la, donk m ap mare yo, m ap mennen yo ba nou. Poukisa apot Pòl t ap fè sa? Li t ap fè sa, an li menm, li te panse ke apre li menm ki genyen yon kapasite otantik ki ta pou preche lalwa, pa gen pèsòn ankò. E nan lè a, Jezi pa t gen anpil tan li te kite latè, ki te mouri, men disip Jezi yo t ap preche levanjil. Ebyen, misye te fè anpil disip sa yo mawon, sa k te rete nan vil la, li tiye yo. Egzanp Estèv, li te tiye l. Ebyen, aprè lanmò Estèv ke l pral deside antre nan lavil de Damas. Au cours de la route, li pral rankontre ansanm avèk yon fòs ki siperyè avèk fòs li swaf li byen. Lè Jezi fè l kesyon, ebyen, li mande, Qui es-tu, Seigneur? Nan vèsè 5 la, misye di, Qui es-tu, Seigneur? Paske se yon fòs ki te siperyè, enkoni. Donk, se pa t nenpòt fòs, se pa t yon fòs lame, paske li santi yon limyè frape l, li tonbe atè, non sèlman li tonbe, apot Pòl tou avèg. Ebyen, pandan l t atè a, l te gen yon dyalòg ekstrèmeman enpòtan ke li t ap fè avèk Jezi. Lè l fin reponn kesyon, Jezi reponn li kesyon an, Jezi di, mwen se Jezi, moun w ap pèsekite a. Donk, sa m vle di w pa la, jounen jodi a, si w gen yon moun k ap pèsekite w, k al kay bòkò, pran lame monte pou l vin ba ou, al kay bòkò pou l fè w pòv, pou l fè w tout yon seri de bagay. Donk, lèse m di w ke pa chache fè l anyen. Kite se Dye k reyaksyone pou ou. Lè sa w pap gen ènmi, pitit ou pap gen ènmi, epi Bondye ap reyaji a mèvèy. E Jezi di, se mwen w ap pèsekite. Epi, apot Pòl toumante avèk repons sa. Nan vèsè 6 la, yo di, misye tranble. Misye tranble de fwa, misye sezi, l frèt. E li di mèt la, kisa w vle m fè pou ou? Mèt la di, men sa w ap fè, w ap leve nan vil ou te deside ale a, w ap kontinye wout ou. Ebyen, lè w rive la, y a di w kisa pou fè. N ap fè yon ti ralanti la, pa bliye kesyon m te fè a, èske yon moun ki te sèvitè di dyab, ki te konn ap rele mò, ki te konn ap rele lwa, fè tout bagay, ajenouye devan Satan, donk èske moun sa a, yon jou, li leve, petèt pa echèk ke l jwenn sou wout la, pa difikilte l jwenn sou wout la, e l deside dikou pou l konvèti? Konvèti sa a, li tou predikatè, pandan l ap sot legliz la, sot a yon mikwofòn nan men li. Li tou pastè. Èske e li lojik? Donk, se sa k pèmèt m di nou, n ap li chapit lan vèsè pa vèsè. Nou jwenn anpil moun fè l ann Ayiti, nan peyi nou. Selon vèsè sa a, li pa lojik. Tande byen. Apre Pòl fin tonbe, li mande kiyès moun k ap pale avè l lan. Jezi di, Se mwen menm. Misye pran tranble, li sezi, paske l konnen Jezi te mouri. Ebyen, moun nan reponn pa non l, Se mwen menm. Ki sa Jezi di l? Li fè l yon lòt kesyon ankò. Li te poze l premyè kesyon an, Kiyès ke w ye? Jezi te reponn li. Dezyèm kesyon an, li pral mande Jezi, Kisa w vle m fè pou ou? Paske misye te gen yon travay nan men l l ap fè. Misye di, Ou konn sa w pral fè mwen? W ap antre nan vil la, w ap kontinye wout ou kote w te kòmanse a. E lè w rive laba a, y a di w sa pou w fè. Mè frè byeneme, Dye tèlman òganize sa l ap fè lè l rele yon moun, lè l bay yon moun yon apèl, li pa fè l pou gen tak ou tak, li fè l avèk yon otorite otantik. Tande byen, nan vèsè 7, 8, 9, kontinye jiska 10, Anànyas ki te trankil nan mawon li, anpè, paske li kouri l ale lwen towo yo rele Sòl lan pou l pa tiye l, ebyen, li pral gen yon twoublan, pou l pral twouble nan dòmi li. Epi, apre Pòl fin kominike avèk Jezi, apot Pòl leve pou l ale Damas. Nan liy vwayaj li, Jezi pral parèt avèk Ananyas pou l di Ananyas, Leve, w a soti, e ou pral nan tèl ri, e nan ri ke ou prale a, w ap antre nan tèl mezon, lè w rive la, w a priye pou moun w ap jwenn nan, li rele Sòl de Tas. Nan vèsè 10 la, Ananyas reponn, Mèt, sa w di konsa? Nonm sa w voye m al priye pou li a, selon sa m aprann, misye fè anpil nan sen w yo, nan disip nou yo mal, li tiye yo. Pandan konvèsasyon sa a Ananyas genyen avèk Jezi an, Jezi pral montre apot Pòl tou. Men tèl moun ap vin kote w, l ap antre, l ap met men sou ou, li va priye pou ou. Ou wè jan Bondye kowòdone yo? Non sèlman n pale avèk Ananyas e di Ananyas men sa w pral fè, men Dye pa fè dezòd. Jounen jodi a, yon moun ou kanpe avèk Bib nan men w, mikwofòn nan men w, epi w di nenpòt koze, jan w vle, Bondye di w. San w pa pale avèk Bondye ni pou yon segond, sepandan w nan tout afè w. Donk, ou bay sans pou moun ri w. Men la a, lè n ap li la a, e byen, se ke apot Pòl di, si yon moun vin yon lòt levanjil, levanjil li vini an, se blasfème li ye, kouri dèyè l. Ebyen, non sèlman Jezi li di sa ansanm avèk Ananyas, e l di sa avèk apot Pòl tou. Ou ta di, bon, apot Pòl nan nivo l ye a, se yon apèn konvèti, li apèn konn Bondye, kòman l ta gen relasyon avèk Bondye? Non, Bondye fè sa l vle avèk moun li vle, l pale avèk moun li vle, lè l vle. E se konsa, dyalòg lan fèt antre de moun yo. Ananyas te kòmanse parèt pou te pè, epi mèt la pral di, E, ban m di w, nonm sa w ap pale de li a, mwen chwazi l kòm yon enstriman m. Pa sèlman yon enstriman pou m itilize l pou mwen fè l fè bagay pou m manipile l non. Non. Li genyen aksè pou l ale devan wa yo, devan prèt yo, devan de milyonè, devan de moun ou pa ta panse, pou al pote lapawòl la. E se li menm mwen chwazi pou fè sa. Tande sa l di a? Cet homme est un instrument que j'ai choisi pour porter mon nom devant les nations, devant le roi et devant le fils d'Israël. Et je lui montrerai tout ce qu'il doit souffrir pour mon nom. Ananias sortit, et lorsqu'il fut arrivé dans la maison, il imposa les mains à Saul en disant, Saul, mon frère, le Seigneur Jésus, qui t'est apparu sur le chemin par lequel tu venais, m'a envoyé pour que tu recouvres la vue et que tu sois rempli du Saint-Esprit d'un coup. Donk, tout ansanm de vèsè sa yo ke nou li la pral ede m konprann ke yon moun ki t ap gade bagay pou Satan, ou pa genyen. Alò, Bondye se Bondye. Bondye ka fè l nan jan l vle, lè l vle. Men la a, sa tèlman byen òganize, ou pa ka di m si w pa gen yon pè espirityèl priye pou ou, epi w tou antre nan peche. Èske m limite Bondye? Swa jamè, mwen pa limite Dye. Men lefètke la parole de Dieu dit, levanjil ke n ap preche a, li pa ka genyen yon lòt levanjil odela de li. E si nou wè li, sèke se yon blasfematè ke l ye. Donk, si n rete nan kontèks biblik, nou jwenn la ke yon moun ki te wè le mal pou le byen nan yon sèten moman, ebyen lè l pral wè le byen an,